Jan m wè jwèt sa make 100 la. Genlè fòk m rive kot pè Fresko a wi, pase pè Loko e bagay mwen ap plede manje pou dan griyen e pa anyen y ap fè. Fè m fon rive kot pè Fresko a la pou m konn kòman bagay yo ap ye. Kèt mesye. Ay! Gen lontan m pa jete on tafya. M pa jete anyen nan kay la. E daprè revelasyon m ta sanble m pa gen travay. M ap gen on moun vin nan kay la jodi a wi. Antouka. Tann. Ay. Oh! Pè Fresko papa. Sa k gen gason? M anfòm wi. Oh! M pa rekonèt ou non ti piti. Se Zoraïda ki voye m kote w wi papa. Ah ok Zoraïda. Sa k ap fèt papa? Ok ok. Enben fè ti apiye nou pa gen chèz non poutèt. Nou pa gen pwoblèm papa. E abòday jaden an la m vin fè ti gade epi sa p regle menm ti gason. Monchè papa, m pa kache di w gen pwoblèm. Ok. Gen pwoblèm. Sèl mwen an papa, m gon pakèt bagay. Gon pakèt moun dèyè m, yo ap chèche m pou yo touye m. Men, Zoraïda voye m kote w, li di se sèl ou k ka fè yon bagay pou mwen. M vin kote w, sa nan men w. Ebyen oke, oke, ebyen, i voye w mache pare. I voye m, i te di m pote yon mouchwa, avan ke yo pa fè. Kot mouchwa menm? Men mouchwa papa. Oo! Bagay sa yo pa konn met lwa non. Bagay sa yo pa met mistè. Enben, men kisa m pral fè pou ou pitit gason. Kot pafen? Pafen an la papa. Ay. Sa pa o gou. Pa yon lakwa. Ok. Sa sanble mouchwa kondisyon an pou m ta ba ou. Oh papa! Ti gason! Sa k ap fèt papa? Ah! Han! Ou antre papa? Monchè ti gason, mwen an danje wi. Monchè! Ti gason! Ou konnen. A pa gen yon granmoun ki pou bay pou lanmò ti gason. E Bondye k fè w la wi, avè sa w pa wè yo. Ti gason. Men kisa m pral fè pou ou. Apre prèv ti gason w ap tounen kote m. Wi papa. Si w pa vini, dyab la ap manje w wi. Wi papa. Pa di e pa fresko non. Wi papa. Atansyon ti gason. Hey! M ap vin kote w papa. Hey ay ay ti gason. Hey, jete yon dlo nan kay la ti gason. Ay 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 ti gason. Bon. Atansyon, atansyon ti gason. Ti gason sot jete 3 kout dlo nan kay la. Ebyen se konsa tou ti gason. Ayayay. Ebyen se konsa ti gason. Kenbe mouchwa sa la konsa ti gason. Ayayay. Ti gason. Ti gason, an kwa, anba yon lakwa ti gason. W ap kenbe mouchwa sa konsa. Epi pè Fresko ap ba w sèvis ti gason. Ayayay ti gason. Ti gason. Gade! Ti gason ankò m di w. Ok, papa. Moun sou ti gason, ou pa benyen pè. Depi w wè pè Fresko di w, men ti gason avan w soti, ou wè kijan. W ap gen pou met mouchwa konsa, e gen jan nan tèt chèz. An kwa? Vle di ba on lakwa. Pa gen anyen k ka fè w ti gason. Ok, papa. Ou mèt mache lè w vle. A di m pa voye dòmi nan kafou, mache lè w vle ti gason. Ok, papa. Bal pa ka pèse w anyen. Ok, papa. Enben, papa. Pa gen pwoblèm, pitit mwen. M a vin remèsye w. Ok, papa. Ok, papa. Oh, oh. Sa ka, papa? Ap gen ti gason. Ti gason? Wi, papa. Bon, sa k pase menm, di m? Monchè, sa chwal la di w menm? Lanj la di m pou m mete mouchwa konsa. Ok. Epi, lage 3 kout pafen nan chak pwent. Anba yon lakwa. Lè m fè l konsa, li reprezante bawon lakwa. Ok. Epi, li di konsa, apre, m a vin di l sa k pase. Ebyen, ti gason, pa gen pwoblèm. E, apre sa, w a retounen pou pase nan kay la pou di m sa k gen. Ok, papa. Pa gen pwoblèm, ti gason. Ebyen. Pote w byen tande. Ok, papa. Di Zoraïda m voye salye l. Ok. Granmoun nan ap mande pou li. Ok. Pa gen pwoblèm, ti gason. Bon, la m sipoze kite bò jaden an la. Gad kote, mesye. Ti monnen li mete la, sa e pou i, a di leve pren an, bon. Lè ap gen pou li retounen vin nan kay la la, papa Ogou. Ou wè tout bagay, bawon lakwa. Bon. La m sipoze ale. M ay lakay la, m ay fon pete vye kò a. Ay. Mezanmi, gade yon granmoun. Eh. Bòs la. Ou frape m twò fò, rasta. Oh, eskize bòs mwen. Ou pa konn sa k pase avanzè lè w t al regle afè vwayaj la non, menn. Di m sa k pase. M kwè ti Ledi ou te voye nan misyon an, menn. Nou menn nou alarechèch ansanm avèk de sòlda sa yo. Lè n rive menn anlè a, bòs mwen, nou pa jwenn Ti Ledi a la, menn ap pèdi tan avèk yon granmoun, menn. Nou tou fè dezame l. E ou konn jodi a kòman sa, kòman w ap fè sa ansanm avè l, kòman w ap regle sa ansanm avè l, nou dezame l, menn. Bon. Tanke nou menm. M te gen, m te di nou sa, m pa t la. Li soti, l al dèyè, li nan chache yon moun, li soti, li jwenn ti granmoun nan, li tou kanpe nan pale avè l. Lè nou jwenn li, kisa nou fè l? Bon sa, nou frape l epi nou fè dezame l, paske se koze nou jwenn li t ap koze, nou frape granmoun nan bèf frape. Lè n mande granmoun nan enfòmasyon, li di nou ke li pa konn anyen. Sa la bèt pa bon, se yon fanm, e fanm mesye. E koze n jwenn n ap koze, nou tou dezame l, dja nou fè sa yon fwa, kounya jodi a la, li gen pou l moute vin kote w la, e ou konn kòman w ap regle sa ansanm avè l. Enben kòmsi ou konnen, li te gentan avè nou, li gentan nan baz nou deja, nou p ap ka jete l, n ap oblije remèt li zam li. Enben oke bòs mwen. Si moun sa pa retounen nan vi w, ou p ap janm sispann plenyen. Kè w p ap janm ap. Salut, Lady. Bonjou. Bonjou. E, ou konn pou sa m di m bezwen nan men? Kisa l ye? Kòman fè avan yè menn, on pè m bezwen menn, tèlman bezwen misye pou m fann tèt misye menn bagay sa yo. Epi m ap pase nan li, mwen m tande pè a. Mwen m konnen w rele Gèdi epi m tande pè a k ap rele w Tchèdi. E konsa l frekan wi, kareman l defòme danm kareman wi. Kareman l defòme non, an toujou tap toujou tap vin di m pè a te mande w ekilibre an, kòmsi e plake l te fè sou w kòmsi l pat ba w anyen, e sa fè kòmsi w ta ou ta pran kò w la menm. Oh, sa wap di konsa cheri? Kòman kisa w di Pè a m konsa kwè se cheri? manchèt pè a rale sou mwen loto oh wi lap fè moral mwen. Yap fè moral ou? Enben yap fè moral ou, e si toutfwa Amy pa bay anyen pou mwen pou mwen wap ba l bri menm. Enben si m bezwen enfòmasyon nan men pè a, fò m ba l bri pou l ban m enfòmasyon cheri, sa w ap di konsa? Enfòmasyon, enfòmasyon ka gentan rive nan tchèdi ansanm avè w. Enben w konnen granmoun, pa granmoun nan e fo dan l genyen cheri, se nonm li a ka di byen. Anhan, li gen fo dan. Ou pa pran m pou egare menn. Kòman egare a cheri? Jan l fè konnen tchè w di menn. Sa w ap di konsa? Granmoun e pa pou toutè ki fè l di w sa non menn. E l konn sa l di an. Cheri, ou pa panse yon fanm tankou m pral pran yon granmoun konsa? Sa pou m fè l? Ka chak jou ou ansanm avè l, ou avè l ansanm menn. Mwen menm ki ak granmoun nan chak jou. Ou kwè se granmoun nan k ap swiv mwen tout kote m pase, k ap veye m? Eben, depi ou pa konn zobi koute se li pa mande rete non. Se pa moun granmoun nan ou ye? Moun granmoun nan. Cheri pa fè m ri tande. Ou ri. M pa kwè e pou sa w te rele m vini la. Ou pa kwè e pou sa, kisa w panse m ta pral di w plis? M pa konnen. Ou pa konnen? M wè nan zye m menn ou ba yon tèlman moun kòmsi m pap viv non. M pa konprann. Bon ou pa konprann. Kot sa ou pa konprann? Kòmsi m pa wè ou pa wè bon vizaj kòmsi yon moun k ap viv kòmsi ou sanble yon moun kòmsi ki mouri deja. Poukisa w di sa menm? Men sa k ap pran w la maten an? Poukisa maten ou vin pale konsa avè m la menm? Poukisa maten an m vin pale konsa avè w? Enben paske tout sa ke ou wè m di w yo, e paske yo vin nan espri m, se sa m di w lan. Mwen m pa wè sa pou m di w maten an non. Ou wè sa pou w di m? Non. Ebyen, ou menm ankò tou di tèt ou rip. Paske m wè w mouri deja. Yo kraze. M sonje m te gen telefòn. M pral voye yo dirèkteman. Mwen kat pòch kòb. La nan ben pa gen kache lonbrit vre. Oh oh. Pa gen kache lonbrit. Gade yon granmoun tout mesye, kòmsi kote ou menm vye granmoun sa? Ki jan m tout kote a? Sa ou pa di nan liv sa? Non e te anba m soti. Ebyen pase w pase w fè w. Non men m prale menm wi. M prale menm. Ou pap kite non menm. Yap kraze m ou pap kite. Ou pap kite lera. Ou pap kite lera. Cheri, pa okipe granmoun nan tande. Fenk nan mou la a toufe w. Yo, granmoun nan gentan gate sanm la menn, m pap rete non. Ou pap rete. Non, m ale menn, ou wè sa m di w la menn. Ale pran pòz la. Ou pa wè sa m pral fè nèg yo fizye m devan. Que tu sois propre toujours. Moun yo kole wi. Foto sa, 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 manzè twò pèlen menm. Fò m al moutre 4 wòch kòbe ke kijan manzè ap twonpe. Se li ka touye pou li touye. Manzè pèlen twòp. E ap pou jèn gason mwen. Oh moun, oh moun, oh moun, ah, oh moun, moun nan kole konsa pou m pa ta pran bagay sa pou m pa ta bagay. Mwen menm. Ey, pè a. Yo, pè a. Oy! Oh, kòman w la? Bon, wè nou la, monchè, w ap pase ale konsa. Kòman nou ye menm? Nou la, wi. Chapo ba gason m nan. Ou pa m pa pran vè a. Chapo ba vè a. Bon mesye. Chapo ba. Ay ti manman. Yes. Pè a chita, chita pè a. Bonne nouvelle pou toi. M te ka papa nou, wi. Bonne nouvelle. E menm m te ka papa nou. Pè a se lè bon nouvèl. Monchè pè, bòs 4 wòch kòb. Bon, bon bagay pou m ka. Pou mwen, m pa bwè. Monchè, gran moun visye. Ou konnen pou gaz la. Fò. Ah, moto m pa gen gaz, wi. E gazolin. Pè a, pa koze, pa koze, pa koze, m tou sou aksyon la, pa n pa n. Monchè, bòs 4 wòch kòb, fò ta ban m 20 dola maten an pou m ta ba ou zen sa. Fò sa kòb? Non, 20 dola, e pa anpil, 20 dola, 20 dola. Men m ap di w yon bagay. Non, e pè nou ye, e pa non, non, non. Kote gen zam, mwen menm m pa. E pa. Men pale vit, menn. M bezwen konn sa k ap pase. Ou mèt ban m 20 dola sèlman. E men bòs la jere 120 dola non. M ap peye w, monchè, ou mèt sa nan pòch ou. Tout tan met nan pòch epi lè m rive m wè e 5 goud yo ye. E men w ap soulaje. Monchè bòs 4 wòch kòm m sot pase anba la, sa m wè a, m pa vle pou yo di m e rèsèlè m ye. Men gade, men gade yon bagay. Oh! Oh! Men. Bòs la! Madan bòs la! M t ap di w, m te di w sa. Men wè, se pa manti m ap fè non men. Lè y ap di m jouda, men wè e pa jouda. E ke mwen menm mwen jwenn li menm. Madan bòs la, avèk bandi ap chache a wi. M te di sa, li pran pòz damou fanm nan deja, m te pran bon fanm tèt li deja. Men ni sòm. Kounya la mwen menm, mwen menm pou m te pwouve li, e pa manti m ap fè mwen pran foto a. E pòz damou w ap pran, e sa k pou rive w. W ap wè sa e Tchèdi avè Zoraïda. M te dwe ke y ap plip plip avè li, ou te ban m yon ti kòb vre men ou gen lontan ou pa jere m. Egal la m moutre w prèv. Ou pran pòz ou pa wè. Sa e pa, sa e pa pawòl li vin di w, li ba w prèv la wi. Li ba w prèv la, e pa pawòl li vin ba w la non, li ba w prèv la. Li damou. Enben di sa k ap fèt la non. Mesye, mwen m pran telefòn. M ale wi. Li bwè grenn damou M pa nan mitan. Ou mèt ale, ou mèt ale. M ap tounen m gen pou m mèt ale, granmoun nou kòmanse fache. E lajan l bezwen. Visye a. Yo ba ou 100 goud la, ale. 20 dola pa ka fè anyen non, fòk ta ban m yon bagay. Ban m bagay ankò, mèt ale. Bon, an palan de sa, bòs la, m te gentan di w ledi sa a menm ap twonpe w, ke w pa t janm kwè, pa vre? Men jodi a la, pè a vin ba w verite a. E pa pawòl nan bouch non, li pot prèv ba w. Ou wè. Kounye a la, e w k pou deklare kisa w pral fè e kisa w ap voye nou fè. Kòm nou te gentan alarechèch de li deja, kounye a, si w ap plis mete w sou sa menm pou nou ka jwenn misye, e w k pou konnen. Nou konbe, nou konbe la, nou kat, nou kat e nou kat. Nou kat bagay nou ap pwograme nou, nou ap vin kijan n ap. Fò tann, fò tann, fò tann. Epi bòs la, gon bagay ladan. Lòt ti dam nan pa ka dèyè. M ap tann nou. Tann Lovely vini. Nou. Woy, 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 Balo. Rete. Apa w chanje look maten an? E gad la, ou poko janm rekipere zam sa yo? Non. Sa w ap tann toujou? Kot bòs la m pral la m wè si l a ban mwen. Kot bòs la ou prale? Pitit sè mwen, pawòl pa pou ou se vre. Men m ap ba w ti kal. Te kwè w menm sot anba la. Pandan m ap sot anba, men. Fò m tande, m tande w te di manman kaka. Manzè fè yon sèl aksyon, men. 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 Ou andwa panse manta w m ap ba ou, men. Men. M sot nan baz la, m sot montre l, men, wè. Ou wè? Tèt chaje. Pwoblèm fanm sa ap bay 4 pòt kòb. Pwoblèm. M ale wi. Men ale non, m pral kot bòs la, m ap vin kote w talè pou mennen m kot Zoraida. Bon, m pa kwè m ap mennen w kot Zoraida non, paske misye li pa la non. Misye kite peyi a. Kote m ap jwenn ou? Anba, wè, anba, anba, m ap anba. Kanpe la, kanpe la. Bonswa, pa vanse. Konsa, bagay sa yo. Li di sa, nou pa respekte yon baz menm. A de respekte ou te fè deja bagay sa yo, konsa ou pa Sa gen, salye bòs ou non. M tande kote m fèt pou ou, sa k gen? M tande mesye yo avantyè yo voye w kot w ap chache yon moun, lè w rive ou jwenn yon ti granmoun, ou tou kanpe nan koze a ti granmoun nan. Ti manzè pa bon menm non bòs la. Ban m di w byen bòs. M rive, m jwenn avè Pè Loko. Li di konsa, men kote m ap vin jwenn avè l. Lè m rive sou ti granmoun, m vin chita la. M ap mande ti granmoun enfòmasyon. Epi pandan m fin pale avè l bagay sa yo, m ap mande l si l pa rekonèt zòrèy la. Li fin di m non. An a wè l li kenbe m nan koze. Men nou menm fanm nou pa bon wi. Ah bòs la yo pa pa bon. Bon m di w wè jan misye jan ti granmoun sa kenbe m nan koze a li te mèt te manman li pa ta ka parèt pi fò. Oh! Men ou wè jan manzè derespektan. Apa w derespekte m, w ap derespekte m tou an jwèt la. Se sa m ap di w la. Bon, kòm ou gentan E pitit ou gentan rele, pitit baz la ou ye. Kòm mesye yo di m yo te dezame w, m te pran zam nan pou ou. Men zam ou. Pandansetan, nou gen yon operasyon nou bay fè maten an la, nou kat la. Tou ba li, tou ba li avèk kondisyon. Tout sa l fè a ke depi w wè m jwenn li ankò, m ap elimine l e m ap pran zam nan. Men li gentan konnen, li konnen trayi la, mouri la. Enben oke bòs la. Enben. Bòs la, m ta anvi fè lari a bagay sa yo al tcheke. Mwen m tou alarechèch mwen. Pase depi wè nan pye djòb mwen m ye menm mwen m pa nan rans. Nou konn sa k pase la? Nou kat la. Jodi a la si nou jwenn Gèdi n ap fè tèt li wi. Mache devan la. Bon demwazèl menm ye n ap pale tenten nou menm. E nou k ap pale kaka bagay sa yo. Yo, devan. E mwen k chèf nou. Kanpe la. Mesye dam, fò n mete nou pridan anpil pou sa k pral fèt la fèt. Nan nou de a la, kiyès k ap fize manzè? Mwen menm. Bay Lady a fize l nan men. Enben, Lady ap fize manzè. Yeah. Oh. Sa manzè m t ap chache a. Sa sanble a li jodi a byen jwenn, byen konte. Nèg kraze m. Ayay, sa pral byen tonbe la wi. Ti Gèdi. Pa gen ti Gèdi. M pap janm ti Gèdi. Oh, jan manzè ap pale avè w la. Manzè pa konn sa k pare pou li non. Ou mèt di sa w ap di a. Sa k mennen nou la? Sa k mennen nou la? Talè w pral konnen. Talè w pral konnen. Yo Lady, kisa w ap tann pou fini a manzè menm? Kisa w ap tann? Ou twò prese, rete la depi w ap konnen. W ap di dènye virè menm an menm. Lè sa n ap fè a nou fini. Enben n ap fè l menm. Ou pa wè sa ap bay bri la bay. N ap fè l menm wi. Bon m fize manzè. Pas mwen nan tèt m ap fout manzè bal. Yo di ouvè djòl. Te di, fè sa w fè a. Ouvè bouch ou. Bon travay, bon travay. Bon travay Lady. Kenbe, kenbe la. Yeah. Ay, cho, m kwè sa p ap bon pou mwen. Mwen, oh, gadon tenten. Pran telefòn nan Lazou. Ti chèn sa m ta fout kase l nèt wi mwen menm. Nèt. Ban m pran telefòn nan. Ban m pran ti chèn nan poutèt mwen, m pa yon kana. E pase cheve a epi w. Pran telefòn nan, m genlè pa pran telefòn nan. M pran telefòn nan. Pran telefòn nan, mwen m demare nèt, ann ale non menm. Mèd. Ah se sa bòs bòs 4 wòch kòb fè m. Li voye Lovely vin fini avè m. Eta sa ou ye la ou m pa konprann ou. Ki eta w fout wè m? Ki eta w fout wè m? Rete. Ki eta w fout wè m? Manyen m non. E pa manyen w ta manyen m. Apa m pa ka manyen w Teddy sa k pase? Manyen m non, manyen m. tèt ou. Kote w prale? Kote w prale? W ap ret la. W ap fout ret la, jennonm. M pral fout fè w benyen tout fèt ou nèt. Teddy mande w padon. M mande m padon. Kòm m tande malfektè. M antrave. Se ou menm ki koz mwen la jodi a la, wè. Teddy, mwen m pa koz anyen non. Ou pa koz anyen. W ap konnen. Ay! Gad yon sezisman. Apa se mouri Teddy mouri? Gade se pa bal yo touye li. Hi! Ka zonbi a gitan al bat mwen anba wi. Ouh! Antouka Teddy, rip. Pye lejè pa mennen w okenn kote, gade, men rekonpans la. Ouh, malpwòpte a manke. Fè m ale, ou gad yon sezisman.